Jodi a nou vin pale ou un petit peu de peyi Dayiti. Peyi lakay nou, nou vin pale ou tou de ras, nou vin pale ou tou de anpil bagay ke w pa t konnen. Lè nou pale de ras, gen anpil moun ki konnen ke nou se Ayisyen. Nou sòti an Afrik, e yo konnen Afrik, an Afrik, se ras nwa ke yo pwodui. Men, m toujou di n sa, Ayiti se yon peyi inivèsèl. Ayiti, o pwendvi kiltirèl, li gen yon kilti inivèsèl. Poukisa nou di inivèsèl? Paske gen anpil bagay ke nou pwodui anndan kilti nou, nou jwenn yo nan lòt peyi. Malgre ke se, gen anpil bagay se nou menm ki bay yo, yo pran. E nou se yon ras melanje. Pa bliye, lè n ap pale de ras melanje, espayòl pase lakay nou, fransè pase, te gen alman, te genyen anpil lòt nasyon ki te la avan. Sètadi, nou konnen peyi a, se an 1949, peyi sa a li menm, nou ka di, yo te wè l, kreyasyon n te la, se an 1749 lan. Ebyen, depi apre sa, peyi a gen yon pakèt bann bagay li travèse. Dabò, nou te okipe pa Espanyòl. Sa vle di gen ras moun e ki toujou nan peyi an. Sètadi ki espanyòl, ki fanmi espanyòl. Pa egzanp, si n ap pran de non kòm Mendoza, si n ap pran non kòm Cruz, si n ap pran non kòm Molino, yon seri de non konsa, pa egzanp, Rodriguez, Mengual, tout se non espanyòl, ce sont des noms ki sòti ann Espay. Lè nou pran, gen moun, pa egzanp, ki gen non, pa egzanp, Aimé, genyen Merveille, genyen yon seri de non e ki ale, nou kab di se epòk lan, pa egzanp, fransè yo, lè yo te la, se jan de non sa yo ki te vin etabli nan peyi a. Alman, nou gen, pa egzanp, lè n ap pale de yon seri de non ki genyen, e ou ka di, men moun sa se ras alman, pa egzanp, Hermann, nou pran yon egzanp de non sa yo, se moun, se alman ke yo ye. Lè nou pran toujou, se toujou jan de non sa yo k ap fè aktyalite, men se yon pakèt bann jenerasyon k melanje. Avan nou antre nan famiy yo, avan nou antre nan, gen anpil moun ki konprann ke se moun nwa sèlman ki ayisyen. Se moun nwa sèlman ki ayisyen. E sa te rive anpil e sou gouvèneman tan pase yo, e yo te toujou ap fè sa yo rele revolisyon, men revolisyon te toujou trete milat, yo te toujou ap trete moun wouj, yo te toujou ap distenge antre moun wouj e moun nwa. E poutan, moun blan sa yo, moun milat sa yo, moun blanch sa yo, se Ayisyen, pirman Ayisyen, pirman Ayisyen, 100% Ayisyen. Se pa moun k al fèt nan yon peyi, epi paran yo vin retounen avè yo ann Ayiti, yo di se, yo vin Ayiti, yo vin pran nasyonalite ayisyèn nan. Nope, yo fèt ann Ayiti, ke yo se Ayisyen. Nan pi devan, nou pral wè kijan moun sa yo, y ap reklame dwa nasyonalite yo kòm Ayisyen. M pa ka fèt nan yon peyi, kounye a pou m pa ka gen dwa nan peyi a. Se sa ke nou pral tande nan bèl emisyon sa ke nou pote ba ou a. Men jis avan n ale pli lwen, nou pral fè yon ti pale ou de peyi a. Peyi Dayiti, se te yon bèl peyi, yon peyi de bote, yon peyi de frechè, yon peyi kòm nou te, nou leve pi fò nan jenerasyon tan lontan yo, tande, yo di w Ayiti cheri, yo di w Ayiti Toma, yo menm vin di w Ayiti la perle des Antilles. Se paske l te bèl wi, li te bèl anmò, bèl peyi. Se yon peyi ki te genyen yon bote, yon frechè. Se yon peyi ki te abiye tou de vè. Pouki nou di l? Paske lè w anba, w ap gade mòn yo, mòn yo, yo pa t vrèman genyen ti kote ki te ekate, tout mòn yo, yo te tou vè. Alò, lè nou pran peyi sa a, te gen yon modènizasyon ki te rive fèt. Men, nou kapab pale w, sè di istwa a pral yon ti jan melanje de 2 faz. N ap pran yon premye pati, Dumas Estimé, kreyasyon a modènizasyon li te vin fè nan peyi a. Sa se te nan ane 46 yo. N ap pale w, li te fè yon pakèt bèl bagay pou peyi sa a, modènize peyi a. Alò, Ayiti, nou pral pase kote ke l trase peyi an, kote l kòmanse fè modènizasyon an nwa e blan, epi, kounye a, ou pral kòmanse wè modènizasyon, piske nou konnen televizyon, epòk sa yo se te nwa e blan, e potko koulè, se te an 1967 koulè vin etabli nan afè televizyon nan mond lan. Epi, touswit apre, nou vin pral wè peyi Dayiti. N ap wè enpe patou nan peyi a, kèlke pwovens, kijan, kote ki genyen aspè touristik yo, bèl bagay, nou pral wè yo. Se jisteman sa nou pote, nou pral kite w avèk kèlke imaj de kreyasyon peyi sa, oubyen modènizasyon ni, e avan n ap wè yon ti rapò ki te gen antre prezidan Dumas Estimé, epòk lan, lè kreyasyon sa t ap fèt, epi touswit nou pral jwi kèlke imaj, epi n ap envite w rete branche. Il voulait faire des choses pour frapper l'imagination du peuple. Ainsi, l'exposition qui, en somme, a donné une figure à Port-au-Prince, qu'on le veuille ou pas, mais qui aussi a dérapé l'esprit de vol dans ce pays. Haïti, terre de soleil et de sourire, celle qui, par son doux climat, s'est faite donner l'étiquette de perle des Antilles. D'être gravée dans notre mémoire. Gonaïves que je veux citer. Allons encore un peu plus loin, on verra d'autres belles villes, telles les Cayes, ville au terrain plat, déesse de la terre haïtienne. Les Cayes, celle qui se glorifie d'avoir permis à ses habitants le plaisir continuel de jouir les moments les plus délicieux de leur vie. La ville la plus originale. Cap-Haïtien, la ville la mieux tracée, ville des titans et des épopées, dans les parages de laquelle s'érige la huitième merveille du monde. Nou pral antre touswit avèk, toujou, se toujou, n ap pran, e, istwa la pral vin de. Sètadi, nou pral pale w de prezidan Élie Lescot. Nou konnen gen anpil prezidan ki te pase, men se yon peyi depi lè, malgre ke w tande Desalin, Tousen, ou tande yon pakèt bann bagay, men, Vrèman, aprè 1915, ebyen, jwèt la kòmanse gate la. Nou kòmanse jwenn prezidan Bòno, nou kòmanse jwenn yon seri de prezidan, men lè nou rive sou Élie Lescot, e nou tout moun konnen se te yon milat, nou pa menm ka di yon boujwa, piske se konsa Ayisyen te pran milat. Ou mèt se te yon ti wouj, yo rele w milat, ou nan lòt klas. Ebyen, sou li menm kisa l te fè lè l t ap dirije peyi a? Te genyen milat lan oubyen moun wouj lan ki te gen pouvwa l nan men l. Pouvwa a, sètadi, ou pa te jwenn moun nwa. Ou te ka jwenn de twa grenn moun nwa nan sèlman nan lame, nan gouvèneman nan, men moun sa yo te distenge pami moun ki te nan gouvèneman nan. Pa egzanp, te gen dè ofisye nan Fòs Ame Dayiti, kisa li menm li te fè? Ebyen, lè genyen gran fèt k ap fèt, Eli Lesko pral nan Kabann Choukoun, oubyen pral danse, oubyen pral nenpòt kote gen fèt, ebyen, li akonpanye de ofisye blan e ofisye nwa. Lè l antre nan fèt lan, li menm, madanm li avèk kabinè ministeryèl li e lèzofisye milat. Epi, ofisye ki nwa yo, se yo k deyò avèk fizi nan men k ap veye prezidan Eli Lesko avèk konpatriyòt milat li yo. Bagay sa tèlman, lè l t ap fèt lan, epòk lan, milat la tèlman te gen yon pouvwa, men yo te itilize l mal. Misye, prensipalman, Eli Lesko te itilize l mal. Alò, sa vle di ke, depi la, nou kab di, moun wouj, ayisyen ki lòt koulè kòmanse gen pwoblèm avèk moun. On en avait assez de la dictature de Lescot, on en avait assez de sa façon de poser des questions de couleur, c'est-à-dire de vouloir absolument favoriser les mulâtres aux dépens des Noirs. Et ce qu'on avait trouvé, enfin, je veux dire, la jeunesse éclairée, et puis quelques personnes plus âgées, on avait tous ceux qui étaient plus ou moins communisants, plus ou moins socialistes, étaient indignés de cette façon de faire.